Si se Kelly k pou mari m, l ap tounen nan bra m, m ap madanm li. Menaj Kelly a pa pran Kelly nan men m. M te gentan pa t nan vi Kelly, m te gentan gen lòt nèg. Antouka, sa fè lontan m pa kriye pou gason ankò. M just ap viv lavi m. Paske m jis remake se mwen k renmen tèt mwen. M pa gen pèsonn ki renmen m. Pèsonn! Dènye grenn bagay m ap di nou, pa gen moun ki konn ak kiyès y ap fè vi yo. Pa gen pyès moun ki konn ak kiyès y ap fè vi yo. Si se Jackson ki pou mari m, m ap fè tout rès vi m avèk Jackson kèlkeswa sa k pase a. Si se Kelly k pou mari m, l ap tounen nan bra m, m ap madanm li. Si se premye mennaj mwen. Men mezanmi, èske kote nou janm wè yon jou mennaj Kelly vin joure m? Non. Nou pa poze tèt nou kesyon, kisa pou Widiana ta gen ansanm avèk mennaj Kelly, pou m ta al twouve mennaj Kelly lèd, pou m ta al twouve figi mennaj Kelly pa bon? Qui suis-je? M pa anyen nan vi Kelly, m se ex mennaj Kelly. M gen 2 zan konbyen mwa depi m kite ansanm avèk Kelly. Nou te vle pou l te rete, pou l pa t janm gon moun ki te renmen l, pou l pa t janm gon moun li te renmen? Humm? Nou vini ansanm avèk pwoblèm sa. Nou pètibe anndan trip mwen ansanm avè l. Si se te pou mwen, nou pa t ap ban m pwoblèm avè l non. M vin gen pwoblèm avè l paske nou fè l aji nan relasyon m. Aji l aji nan relasyon m nan, si se te de bò kote pa m. Ey, mouch kite m pale. Si se de bò kote pa m, sa pa t ap rive non. Sa pa t ap rive non. Paske m konnen nou. M abitye avè nou. M konnen egzakteman kisa nou ye, kiyès nou ye. Ya. Sa vle di, m pa ta ka wè ke li ap byen viv ansanm avèk mennaj li, epi mwen menm pou m al kreye pwoblèm nan relasyon pa m avèk mennaj mwen. Men nou menm ki swadizan di nou se fanatik, m pa konn sa nou ye, nou chita nan kòmantè a, bwa nan bouda moun, bwa nan bouda moun, nou konplike bagay yo. Tout sa m fè pa bon. M fè epis, li santi. M fè piman, li gen vè. M fè tonmtonm, li gen ravèt. Nou sitèlman rive lwen a bagay la. N achte piman. M pa konn sa nou fè ladan l. M pa konn sa nou met ladan l, sa nou rekonpoze. Nou mete ladan l, nou fè l vin tou nwa. Nou tonbe poste, nou di piman m pa bon, men kijan piman ye. Way nou oblije rive nan yon nivo ki si lwen konsa? Sa m fè nou? Sa m fè nou? M pa fè nou absoliman ryen. Men de je m, m tankou yon pwason, m wè, m pa wè. Men bouch mwen la, m bèbè. Men de twou zòrèy mwen la, m tande, m soud. M pa fè tripotay sou nou, m pa pran mennaj nou, m pa pran fanm nou, m pa vòlè lajan nou, m pa tiye manman nou ak papa nou ak pitit nou. E nou ka wè chak jou nou leve n ap joure m, m pa janm vin joure avè nou. Anpil nan nou pral kontan paske m ap disparèt. M ap ba nou rezo a. Men moun ki te di se rezo a pou m kite, pou kite bouda m anrepo a, m pa vle w kontan. M pa fè l pou m fè w plezi. M fè l paske m jije ke se mwen k pwoblèm nan. Paske tout sa m fè, nou mete l nan sans pa nou. Mwen wè se tèt mwen ki pou pa la ditou. Pou m pa met ni videyo m, ni foto m. Kounye a n al pran bagay TikTok shop yo pou n al fè zen. M konnen si nou pa pale de Widiana, nou pa fè kòb pick-up yo nou Sendomeng. Si nou pa pale de Widiana, nou pa fè kòb chanm kay nou rete nou lwe bò isit lan la n ap viv lan la. Fò nou pale de manman nou Widiana pou moun vin joure, pou moun parèy nou yo vin joure, pou yo vin gade nou, pou yo vin tande nou. M konnen nou pral kreye fo istwa sou mwen. Pa egzanp, m te fè yon mwa m te retire tèt mwen sou entènèt lan, m pa t mete videyo, m pa t fè live. Nou di m al jwenn yon nèg Meksik, m bloke m pa ka tounen. Nou vin a yon istwa. Sa k tiye m nan, se chak lè nou vin a istwa yo, moun sòt parèy nou yo ki nan kòmantè yo, yo kwè. M toujou ap gade nou. Daprè nou, nou panse m pa konn li kòmantè yo? Nou panse m pa konn wè? M wè kòman n ap detripe m. E sesi, sa k pi mal lan, se toujou fi parèy mwen ki pi andyable k ap joure. Mennaj Kelly pa fè m anyen pou m ta jis leve pou m ap trete mennaj Kelly lèd, pou m ap trete l machwè l gwo, pou m ap trete l mal. Why? Mennaj Kelly a pa pran Kelly nan men m. M te gentan pa t nan vi Kelly, m te gentan gen lòt nèg. pwoblèm pou m gen ansanm avèk moun yo. Kelly pa zanmi m, mwen pa zanmi Kelly. Mwen menm avèk Kelly, nou pa gen okenn konvèzasyon. M wè tout sa nou di. Nou mete gwo pwoblèm nan relasyon pa m. Nou di Kelly vini, m welcome li avèk 2000 dola ameriken. Kounye a, mesye o. Brèf, m te jis fè videyo sa. Ti blogè, ti medya piti ki konn ap vin pran pòz yo nan inbox mwen, ki konn ap vin pran pòz nou renmen m yo, kounye a kanpe lwen. So, nou wè ke m chwazi mete koulè prefere m pou m fè videyo a pou nou, nou wè. Chak lè nou sonje m, moute sou paj sa vin gad ti videyo sa. Se yon leson pou mwen vle bay ni ti chen de pye, ni mètrès pou m fè yo sispann manje sou non m. Ti chen de pye ki rele Kerry Primo a, avè fatra ki rele mètrès lan, m pral fè nou sispann manje sou non m. M konnen n ap vin kreye fake istwa wi, pou n bay sou do m paske n pa wè m. Men m pa p kyè. Fanatik mwen yo m vrèman dezole, mwen la. Pou fè degouden pou viv. M gen 27 an, m a tout fòs nou sou mwen, jenn fanm byen gra. Sa vle di m ka travay. Yeah. Gon ti tan pou al lekòl, gon ti tan pou al fè ti kòb la pou peye bil ou yo. M se yon fanm ki gen anpil pasyans, m pa twò prese. M toujou tann pou m gen sa m bezwen nan lè m sipoze gen an. M pa twò prese. Mefye nou a antouraj nou. Mefye nou avèk moun n ap fonksyone. Mefye nou. So, gon seri de bagay k ap rive m, yo pa sòti lwen, yo sòti egzakteman nan antouraj mwen. Moun m gen dwa fè plis konfyans nan, moun m gen dwa chwazi, m di kèt se grenn moun sa m fè plis konfyans, gen dwa se grenn moun sa k ap trayi m. Grenn moun ou wè k ap pran piman an, k ap di l gen vè, li santi an, gen dwa wè se yon moun ki nan sen l. Pa etone w wè se yon moun ki nan sen m k ap fè l. Pou l bezwen kraze bouda m. Yeah. Moun ki pa zanmi w lan, li pa ka fè w mal. Se moun ki nan sen w lan, moun swadizan sa k ap di l renmen w lan, se li pou w veye. Yeah. Antouka, moun m te konn pote bòl blanch mwen ba nou yo, tou koupe èd la, paske m p ap vin pote bòl blanch mwen ankò. M sitèlman bezwen viv yon ti vi senp, byen senp. Byen senp.